Bondye mèsi pou tout sa l fè, pou tout sa l ap kontinye fè nan lavi nou. Paske nou se yon fanmi vrèman ki, mwen konnen David depi 90, nou marye an 92, an 94 n al viv ansanm. M fè 16 an maryaj sèlman. Pou byen di nou, m fè 15 an Sendomeng. M te fè 4 an nan yon zòn, li te vizite nou 3 fwa. Katriyèm fwa a, se lè l ap vin Chili. Li pa fasil pou marye, pou chak fanmi yon kote. Mwen gen 3 pitit, mwen te avèk 2, youn ale Brezil, mwen vin rete avèk sa k pi gran an. Sa k pi piti a, depi l piti, li pa viv avèk mwen, li viv avèk manman m. Li pa fasil. Nou menm ki gen fanmi, pa kite ti pwoblèm deranje nou. Lavi a kout, pwofite. Pa kite ti pwoblèm fè nou pa viv. Franchman, chak fwa m di David, se 16 an sèlman wi nou fè. Men nou gen 34 an ansanm. Pandan 15 an m te fè Sendomeng, li pa t fasil. Se pa paske m fò ki fè m te rete, se paske Bondye te avèk mwen. E nan chak legliz mwen te pase, m te jwenn moun te apiye m, ki pa t fasil. Men Bondye te avèk mwen, Bondye fè m viv. Tout tan tout moun ap mande m kòman w fè, m di m pa konnen, sèlman mwen viv. M pa janm mete de zide nan tèt mwen, m jis konnen David pa la, timoun mwen yo pa la, men m konnen Bondye la avèk mwen. Mwen viv gras a Dye, mwen sòti nan yon legliz vrèman ki te apiye m menm jan ou resevwa nou isit la. Moun legliz yo di m si m rive yo pa renmen w, n ap voye chèche w pou retounen. Mwen di non m ap jwenn akèy, paske gen anpil figi la a mwen te toujou pale avèk nou nan telefòn. Sa m pa t ko konnen yo, mwen rele Esther, Marie Esther Napoléon, men m vin pran Jean Louis a bò kot la. E vrèman mwen kontan, mwen remèsye nou anpil. Mwen remèsye Bondye avan epi mwen remèsye nou pou akèy nou ba li. Paske yon gason viv pou kont li, li pa fasil. Si yon moun ou pa gen Bondye nan lavi w, kit ou te pastè, kit ou te yon frè, kit ou te sa w te ye, ou ka tonbe. Tonbe a se yon bagay ki fasil. E lè w tonbe se pa paske ou tèlman fèb, se pa paske se lòm nou ye. Nou ka tonbe. Men si nou pa tonbe se pa paske nou fò, se paske Bondye avèk nou. E tou nou, menm kan Bondye avèk ou, men si ou pa mete bò kote pa w tou, ou p ap reyalize anyen. Mwen di nou mèsi anpil, anpil, anpil pou akèy nou, pou apui nou ba li. Franchman, mwen pa gen mo maten sa pou m remèsye Bondye epi pou m remèsye nou. Paske si nou pa t, toutan mwen di li, kite tout legliz ki pa vle w ale yon lòt legliz. Lè l te vin al nan legliz chilyen, m te kontan. Men lè l di m nou vin chèche l, mwen di, yo vin chèche w, men esplike yo fason w ye. Si nou konnen l, n ap viv avè l pou tout tan. Men si nou pa konnen li, nou p ap fè anpil tan avè l. Paske l se yon moun ki di wi. Lè l di wi, l di wi. Lè l di non, l di non. Se menm jan m fè tout tan sa avèk li, se paske m konnen l. Bondye ban mwen fòs, mwen rekonèt li, mwen aprann de li, li aprann de mwen. Lavi an pa t fasil. Pitit mwen pa janm ko konnen si mwen menm avèk li konn diskite. Pa janm diskite devan timoun non. Fè sa. Paske timoun yo se egzanp nou. Premye pitit mwen gen 30 an. Li pa janm. Pou li, nou pa janm gen pwoblèm. Men se pa paske nou pa t konn gen pwoblèm. Se paske nou pa jere pwoblèm nou devan timoun. Aprann sa. Tout moun ki gen fanmi, renmen timoun nou. Pa di nenpòt bagay devan timoun nou. Lakay mwen, moun pa gen mo pou, okenn timoun mwen pa leve avèk mo. Okenn timoun mwen pa leve ki gen kòb pa. Lakay mwen pa gen moun ki gen kòb pa. Aprann sa. Si w gen kòb, se kòb sè w, se kòb manman w, se kòb papa w. Nou konnen lavi an pa fasil, men aprann sa. L ap bon pou nou. Aprann sa, se sèl konsèy mwen pou nou maten an. Aprann sa. Renmen youn lòt. Si nou te gen diskisyon ansanm, si nou te konn gen diskisyon ansanm, lè nou rive rekonsilye. Sonje sa, paske 16 an m fè, 15 an m fè deyò a, li pa t fasil. E si diskisyon yo te konn la tout tan, m pa t ap la jodi a, paske m pa t janm renmen Chili. M pa t janm renmen vini, m te toujou renmen pou David te retounen. Chak fwa l di m l ap regle papye pou mwen, mwen di l non, kite timoun yo fini, lè yo vin fini, yo pa kapab vini paske laj yo, li vin pa ka fè anyen pou yo. Men gras a Dye mwen la jodi a. E mwen di Bondye mèsi, mwen di nou mèsi. An nou toujou rete kole ansanm, san ipokrizi. Amen. San ipokrizi. Legliz pa ka mache avèk des hypocrites. San ipokrizi. Sa w di devan m nan, fò w kapab di l devan moun nan tou. Sèl konsèy mwen pou nou. Si ou rele m ou di m, m ap tou di w, rele lòt moun nan. Se sa k ap koupe. Se sitirans sa pou nou pa genyen legliz pou legliz avanse. Si sè m rele m li di m entèl fè yon bagay, m ap di l, tou di l. M ap rele lòt la wi. Si w ka vin di m li pou w wè ke sa w di m nan se verite. Rele lòt la pou pa gen divizyon nan legliz. Bondye beni nou. Bondye beni nou ankò. Rete avèk lapè de Dye. E jounen jodi a, madanm li prezan avèk nou, nou kontan. E nan non dam yo, nou te wè pou nou te resevwa madan pastè, nou te oblije fè seramika sa pou li. Onol Imerlito, Amalie Esther, Jean Louis Napoléon, por su colaboración, su consejo, su apoyo hacia su esposo. Que Dios la bendiga más.